Esplike m, a kiyès ou t ap ekri la? E avè w m ap pale, I love you, avè w m ap pale. Poukisa w ap fè sa? Poukisa w pa gade konvèsasyon? Konvèsasyon kisa? Kijan misye fè? Vini, vini esplike m. Kanpe la. Kanpe la! Kijan misye fè ap di w cheri? Poukisa w ap maltrete m konsa? Maltrete de what? Kijan misye fè ap di w cheri? Se sa m merite? Si se sa w merite. Poukisa w pa gade konvèsasyon de preferans olye ke w ap plede pale konsa? Lovely, m pa di w e fanm mwen ye? Ou pa gen dwa pou w nan pale a lòt nèg konsa? Kisa l di ki mal? Kisa l di ki mal? Wè, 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 depi m wè lòt bagay aprè chè a la, m kase figi w kounya la. Esplike m non. Kiyès misye ye? Kisa w vle pou m di w la ankò? Kisa w vle pou m di w la ankò? E avè w m ap pale a Lovely, kisa misye ye pou ou? Frè m, sa w genyen? Poukisa w ap leve men w sou demwazèl la? Monchè, e madanm mwen li ye. Ok. M pa aksepte madanm mwen nan pale a zanmi gason, kounya nèg ap di l cheri. Oh frè mwen, pa di m, pa di m antre nan afè w. Se la m ye m tande bri an, m parèt. Ok. Men ti konsèy ke m kapab ba w, moun nan gen dwa gen zanmi. Li gen dwa gen yon zanmi gason. Èske w pa wè konvèsasyon, èske se yon bagay wonn ke l ap fè? Èske se yon lòt nèg ou wè l genyen? Li kapab li mesaj la? M te ba l otorizasyon an deja. M te ba l aksè a deja pou l te li konvèzasyon an. Sa w genyen, frè m? Sa w wè? Monchè, sa m te panse a e pa sa non. Men wè sa m di w non, frè m. Pafwa, nou fè vyolans pou anyen. Nou fè vyolans pou anyen. E nou pa dwe fè vyolans sou fanm. Fanm se lavi, frè m. Se fanm ki bay lavi. Ok, lè w gen madanm ou, ou gen mennaj ou, li gen dwa gen zanmi gason. Menm jan ou menm, ou pa gen zanmi fi? Èske se tout fi ke w ap pale ansanm avè yo pou w nan relasyon fi ak gason ansanm avè yo? Non. Vi an pa rezime avèk sa sèlman. Moun nan se yon moun li ye. Sa vle di ke li gen dwa gen zanmi gason, menm jan li gen zanmi fi. Ok frè m, konsèy ke m ba ou, se pa janm fè vyolans sou fanm. Menm si ke l ta fè w yon bagay ki pa fè w plezi. Bon, menm si l ta rive twonpe w, si w pa kapab kontinye nan relasyon an, ke w bay vag. Men vyolans sou fanm, pa fè l. Monchè, mèsi anpil. Dezole si m te antre nan konvèsasyon nou, men m te oblije fè sa. Paske si e pa ou menm sa te ka al pi lwen. Ok frè m, kenbe la. Toujou dyaloge avèk mennaj ou. Ok ma chérie, antann nou e padone misye pou sa pa repwodui ankò ok. M lèse nou wi. Wi frè m. Mèsi anpil. Ou pa wont? Kijan w santi w? Ou fin li konvèsasyon yo? Ou pa wè menm sa k t ap pale a se pou se pou ou m t ap fè l? Kijan w santi w? Cheri, pa pale konsa. Pa manyen m! Baby, baby, silvouplè, konprann mwen. Se twòp lanmou ke m gen pou ou. Twòp lanmou kisa? Se renmen m renmen w twòp, silvouplè, padone m. Mwen menm se pa renmen m renmen w ki fè ke m t ap fè sa m t ap fè a la pou ou? Ou konnen w ap pale ansanm avèk moun? M pa t konnen, cheri. M te mal konprann bagay yo. Silvouplè, padone m, baby. Ou konnen m renmen w. Depi w refè sa ankò, vin non. Cheri, m pwomèt ou, m p ap janm leve men sou ou ankò. M swete w pa fè vyolans sa yo sou mwen ankò. Non, cheri. Vyolans sou fanm pa bon. Ou se manman lavi. Love you chérie.